Salut zanmi m yo, nou konn bagay yo deja. Jodi a mwen vin ba nou yon reyalite. Reyalite sa mwen konnen gen anpil moun ki t ap tann li, anpil moun ki pa t ka konprann li tou. Bon, kisa l ye zanmi m? Ebyen mwen vin anndan yon makèt, sa ye se anndan yon makèt mwen ye. Kòm m ap itilize mas nòmalman, m anndan makèt la la. Bon zanmi m, pou mwen ka vin fè w wè ki diferans ki genyen antre Brezil pou le moman avèk Brezil lontan an. Paske zanmi m bagay yo pat bagay yo te pi fasil lontan, sa vle di jan ke nou wè bagay yo la a, se sak fè ke m ap toujou di nou ke pa janm entèdi yon moun k ap kite Brezil oubyen k ap kite Chili pou chache yon lavi miyò. Paske entèdi oubyen m ta di ke kritike moun sa yo, nou pa sipoze fè sa. Sa ka rive w pa gen ide pou ta fè sa moun yo ap fè a, pou ta rive ke m ta di ke pase mizè, pou ta al Meksik. Konprann? Sa ka rive ou pa ta vle pase mizè. Ou menm, men sèlman pa dekouraje yon lòt ki ta vle ale. Poukisa ke mwen vin di w sa? Paske sitiyasyon an li pa fasil vre nan Brezil, li pa dous. Poukisa ke m vin di w sa zanmi m? Ou konprann, m vin anndan yon makèt pou mwen ka montre w kèlke bagay anndan makèt la, kijan bagay yo ap fonksyone. Ebyen zanmi m, wè sa, wè diri sa, m pral pran yon diri pou m montre w. Wè diri sa w ap gade a la, se yon diri ke ou te konn achte 7, 8 reyal. Ou te konn achte sa. Ti sak diri sa ou te konn achte 7, 8 reyal. Ebyen si w ap gade de nos jours, ti sak diri sa sèlman ou pral vo 24 reyal, prèske vo 25 reyal. Si w ap byen gade, li prèske vo 25 reyal. Sa vle di pri a la, li prèske vo 25 reyal. Mèt tou di 25 reyal paske se 24 99 li vann. Ebyen zanmi m, e pou m ka demontre w ke bagay yo pa fasil Brezil, sa vle di tout bagay yo se chè y ap vin chè. E si w ap gade toujou gen lòt pwodui ankò, w ap wè gen lòt diri, bon w ap gade diri sa, ti diri sa ki te byen ba pri, men kounye a li menm li prèske vann, li menm li vann 26 reyais. Sa w ap gade w ap wè se 25 99. Ebyen li moute totalman. Paske nan Brezil, kounye a la bagay yo pa fasil ditou, ditou, ditou. Menm gazolin nan Brezil prèske tounen kokayin. Ou konprann? Sa vle di bagay yo pa sitèlman fasil Brezil. Se sa fè ke m ap toujou di nou ke si ke gon yon moun oubyen yon ta vwazen, vwazin ou vle kite Brezil pou l ale, pou l pran Meksik la, pou l rive Ozetazini, pa kritike l pou sa. E pa kont li. Paske, sa ka rive moun ka pa fè l, men lè w wè lòt moun ap fè l, ou pa sipoze kritike l ni kont li. Paske, vrèman vre, bagay yo pa dous Brezil. Imajine m pral gade, m pral ba ou yon ti pwa, m ap montre w kèlke pwa. Si n ap gade, n ap pran pwa sa a. Yon ti pwa. Nòmalman, ti pwa sa a, nou te konn achte l konbyen kòb? 3 reyais, 2 reyais, nou te konn achte l. Ebyen, gade pri li kounye a. Li vann 7 reyais. Sa vle di, tout bagay yo ap dejenere nan Brezil. Ou konprann? Tout bagay ap dejenere, bagay yo pa fasil ditou, ditou, ditou. Ebyen, zanmi m, e w ap wè gen lòt pwa toujou. Sa li menm, li vann 7 reyais. Wè farin sa w ap gade la a, zanmi m. Farin sa a. Wè li? Li te vann yon ti kras monnen, 7 a 8 reyal, zanmi m. E si w ap gade kounye a, li vann 16, li vann 17 reyais. Zanmi m, bagay yo pa fasil nan Brezil ditou, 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 zanmi m. Ann al gade pi devan, zanmi m, kote m pral montre nou lwil yo. Zanmi m, anyen pa fasil Brezil. Wè ti po lwil sa a w ap gade a la, zanmi m? Ti po lwil sa a, li te konn vann 2 reyal, men kounye a, li vann 4 reyais, zanmi m. Li vann 4 reyais. Sa vle di bagay yo pa fasil. E w ap gade pri a la, zanmi m, san bagay. Mezanmi m, gen yon lòt ankò ki anlè a. A ti lwil sa ki anlè a, zanmi m, li te konn vann prèske menm pri a. Men li menm, li vann 12 reyais, zanmi m. Bagay yo difisil nèt, zanmi m. Yo egzajere. Si w wè m di w sa zanmi m, se paske bagay yo egzajere vre nan Brezil. Ebyen zanmi m, ann al gade yon ti po lèt. Ti po lèt sa zanmi m, li pa t konn vann twò chè non. Li te konn vann 1 reyal. 1 reyal ti lèt sa te konn vann, ti po lèt sa. Ebyen si w ap gade kounye a, zanmi m, li vann 4 reyal. Li vann 4 reyal zanmi m. Ebyen zanmi m, se lavi a ki kòmanse ap difisil nan Brezil. Men, mwen pa konprann, men sèlman se kesyon de gouvènman. Ebyen zanmi m, Brezil pa menm jan l te ye avèk lontan. Ebyen si w ap gade kèlke lòt pwodui toujou, e gen lòt pwodui toujou zanmi m. Pa egzanp, si w ap gade yon ti po sa a, yon ti nann siprèm sa a, nann siprèm, li te konn vann 30 reyais. E kounye a, si w ap gade, li vann 60 reyais zanmi m. Zanmi m, se pa anyen zanmi m. Men sèlman m ap toujou, m ap di w ke pa bay manti. Men lavi Brezil la, se vre, li pa fasil, li pa menm jan avèk jan l te ye lontan. E pa bliye, moun yo ap travay pou yon ti kras monnen. Salè lan pa wo. Ebyen zanmi m, imajine w pou w ap depanse pou achte tout bagay sa yo nan pri ke w ye la, avèk ti salè ke w gen nan men w lan. Ebyen zanmi m, bagay la pa fasil ditou zanmi m. Ebyen zanmi m, m ap kite w la zanmi m, mwen p ap ka montre w tout bagay yo nèt zanmi m. M p ap ka montre w tout bagay yo nèt, ebyen zanmi m, sa m montre w la m kwè li sifi pou ou. E pa bliye zanmi m, pa bliye abòne avèk chanèl nou an, e pataje videyo nou yo, e fè kòmantè zanmi m. Paske se sèl travay sa ke m fè, e se sa ke m te pot ba nou zanmi m, pou m te retire enpe ipokrizi nan moun k ap kritike moun k ap pran wout yo zanmi m. Ok zanmi m, rete pou pwochèn videyo.